Kòman nou ye? Mwen kontan rantre lakay ou jodi a pou m kapab pote yon bon nouvèl pou ou ki se emisyon pa w la, Edikasyon se kle siksè. Nou te di ke emisyon sa li pale sou edikasyon. Edikasyon spòtif, edikasyon klasik, edikasyon pwofesyonèl, edikasyon mizikal, nou pral pale sou tout aspè sa yo. E jodi a, nou kontan ansanm avèk ou yon dezyèm ribrik nan emisyon pa w la, Edikasyon se kle siksè. Nou pral pataje anpil eleman enpòtan ansanm avèk ou sou kòman ou kapab antre nan yon lekòl, kòman ou kapab mentnan antre nan yon inivèsite, e ki prensip, ki kondisyon mentnan pou kapab abòde e enstitisyon sa yo sitou. Nou kontan ansanm avèk ou e n ap di w pataje emisyon sa paske si w sonje, dènyèman nou te pale sou kondisyon mentnan pou w kapab jwi de yon bon edikasyon, pou pitit ou kapab jwi de yon bon edikasyon isit Ozetazini. Jodi an nou la ansanm avèk ou pou nou kapab pale de yon inivèsite ki fè pale de li anpil depi lontan. Ou konn tande yo pale de inivèsite Harvard. Enben, anpil moun panse ke inivèsite Harvard se pou gran nèg li fèt, se pou moun ki gen gwo lajan nan men yo ki kapab antre nan gwo inivèsite sa ki ba w fòmasyon e lè w soti ladan l, pa gon kote ou p ap ka rantre avèk papye sa nan men w. Donk, ou ta renmen konn plis enfòmasyon? Pataje emisyon sa jodi a. Nou pral pale de Harvard, Inivèsite Harvard, kòman ou ka arive etidye nan Inivèsite Harvard, keseswa kote ou ye. Kòman li posib? Ki kondisyon? Nou pral pale de Inivèsite Harvard. Pataje emisyon sa, paske ou pa ka kenbe enfòmasyon sa yo pou ou sèlman. Donk, pataje e mentnan w ap fè yon gwo travay si w fè sa, paske kominote nou an pral grandi e kominote nou an ap devlope pi plis. Pou nou kapab pale de Inivèsite Harvard, nou te pran desizyon pou nou te kapab envite yon gwo potorik gason ki se mentenan Mesye Evans Gabeau. Se pa pou la premyè fwa w tande non sa. Se sur ke nan emisyon ou konn wè deja sou IFCUSA ansanm avèk Haiti Education Network ou konn wè pèsonaj sa li konn prezante nan diferan emisyon sa yo pou bay mentnan anpil bon jan enfòmasyon. Jodi a ankò nou envite Mesye Evans Gabeau kòm mentnan pòt pawòl pou kapab ede w konprann Inivèsite Harvard, kòman ou kapab antre nan enstitisyon sa, keseswa kote ou abite, keseswa kote ke w ye an, pou kapab mentnan aprann plis de enstitisyon nòb sa. Enben se sou pwen sa nou pral salye e nou pral fè mentnan entwodiksyon a Mesye Evans Gabeau. Bonswa Mesye Gabeau, kòman nou ye? Bonswa, Enjenyè Palmer, kòman nou ye? Nou ap boule, nou kontan dèske nou avè w ankò yon fwa. Mwen kontan sa, e definitivman moun yo pral di ke nou definitivman mache de pè, paske yo wè ke ansanm nou fòme yon bon ekip e gen anpil enfòmasyon nou ap pataje ansanm avèk piblik la. Wi, se Maradona, Batistuta. Donk se konsa, fòk gen ekip pou nou avanse, se kolaborasyon ki pou fè nou avanse. Mwen kontan sa anpil. E jodi a nou la pou nou kapab pale de yon enfòmasyon sou yon gwo inivèsite ki fè non li depi le tan dè tan. Wi. Se inivèsite Harvard. Anpil moun souvan panse ke inivèsite Harvard, si w pa gen kòb, la pa pou ou. Si mentnan ou pa gen gwo kalifikasyon, Inivèsite Harvard pa pou ou. Men Inivèsite Harvard la menm, kòman li ye, kiyès li ye, ki jan de enstitisyon ke li ye menm, Inivèsite Harvard? Wi, e se yonn nan top inivèsite ki genyen dans le monde entier. Wow. E se li menm ki gen plis renome antan ke inivèsite. Ok. Se ladan l prèske tout prezidan dèzetazini, ki bay plis prezidan dèzetazini. Wow. Se tout bilyonè yo, majorite bilyonè yo, se la yo soti. Wow. Donk, preparasyon yo ase elve. Ok. Men nou konnen ke li gen posiblite pou nenpòt ki moun ka rantre ladan l, si ke ou jwenn fòmil la, ou konnen sekrè a, ou konn fason pou fè pou ka rantre ladan l. Li mande preparasyon sèt, li mande dedication, li mande pou kapab prepare w, ou mande pou konnen pou ka fè sa, Men sepandan, e yonn nan karakteristik Ayisyen genyen, Ayisyen se moun ki etidye anpil, se moun ki genyen anpil bi pou timoun yo. Donk gen posiblite pou kapab rantre nan inivèsite sa, menm si w te ann Ayiti, menm si w pa bò isit, menm si w te Ladominikani, nenpòt kote w te ye a, e gen mwayen pou kapab rantre nan yon inivèsite tankou Harvard. Mèsi. Ban m di piblik la yon ti bagay. M ta renmen mentnan pataje yon eleman enpòtan ansanm avèk piblik lan sitou. Nou konnen ke anpil fwa nou ap viv ann Ayiti e nou di ke gen kote k pa fèt pou nou paske nou pa wè kote nou pral fè pou n rive la. Dabò, si ou swiv avèk atansyon enfòmasyon sa yo ke nou pral pataje ansanm avèk ou, enben n ap di w ke ou menm ki ann Ayiti nan keseswa pwovens kote w ye, oubyen w ta viv nan lòt peyi, swa an Repiblik Dominikèn, oubyen o Brezil, an Chili, kote ke w ye an, kote ke w ye an, ou kapab arive aplike pou Inivèsite Harvard. E nou pral pale de kondisyon yo. Mete w prè e pataje enfòmasyon sa yo pou w kapab mentnan ede kominote w lan grandi. N a pral kontinye ansanm avèk dyalòg ke nou genyen ansanm avèk Mesye Gabo. Mesye Gabo, nou di ke Harvard University se youn nan top inivèsite ki egziste isit Ozetazini e anpil prezidan, e mwen byen raple m tou ke si m pa twonpe m Bill Gates te pase Harvard avèk anpil gwo teknisyen, enjenyè tou. Èske se vre? Kòman kòman sa ye menm? Èske w ka di nou plis? Wi, e youn nan eleman espesyal ke Harvard genyen, se ke li fòme de lidè. Wow. E kontrèman a MIT, ki fòme de teknisyen, de syantis, Harvard fòme plis lidè ke teknisyen. E se sa ki fè plizyè prezidan, gouvènè, senatè, e sitou nan Massachusetts, Massachusetts espesyalman, prèske tout moun k ap dirije Massachusetts, prèske se Harvard yo soti. Donk, gouvènè yo, prèske se la yo soti, e senatè yo, prèske se la yo soti, tankou senatè Warren, tankou gouvènè Deval Patrick ki te gouvènè isi a, e gouvènè kounye a la, se ale, se la l soti tou, e Louis Jeune ki ayisyen, ki city councilor, se la l soti. Donk, lotrejou nou te nan yon rankontre des parents nan Harvard, paske nou gen timoun nou ki nan Harvard tou, e nou wè gen anpil ayisyen ki nan Harvard. E nou konnen se Nijeryen yo plis ki nan Harvard, paske yo menm yo gen 120 milyon moun nan peyi yo, gen anpil moun ki debake nan Ozetazini, men Ayisyen reprezante anpil nan Harvard, gen posiblite pou yon moun kapab fè timoun ou rantre nan lekòl tankou Harvard, ou dimwens menm si se pa Harvard, tankou Yale, tankou Stanford, sa yo rele Ivy League school yo, Princeton, tout lekòl sa yo, gen posiblite pou rantre ladan. Men genyen yon seri de travay preparatif pou w fè. Dabò fò w konnen kisa k fè valè lekòl sa yo, kisa y ap atann de ou, kòman pou w fè pou w ka prepare timoun ou pou l kapab rantre nan sa. Si nou ka pale dabò sou kisa k fè lekòl sa yo top, se paske yo se yon elit. Elit la, se kèk grenn. Si w ap pale de elit nan foutbòl kòm peyi, ou pa ka pa site Brezil, pa egzanp. E paske Brezil nan top. Ou pa ka pa site Itali, ou pa ka pa site Almay, yon seri de gwo ekip. E nan tout domèn genyen elit la. Donk, lekòl sa yo se elit nan domèn fòmasyon. E kantite moun ki asepte, se prèske 3, 4, 5 pousan nan moun ki enskri. Donk, sa vle di ke pa gen anpil moun ki enskri ke aksepte. Men, fò konnen ki sou ki kritè ke y ap fè akseptans yo, ki sa ou menm pou kapab fè, pou kapab rive pami ti gwoup sa ke ou chwazi a. Ti gwoup la minim, men sepandan, gen de karakteristik ke y ap chèche. E se sa k fè yo pale sitou de entèlijans emosyonèl. Kisa ki entèlijans emosyonèl la menm? Entèlijans emosyonèl la, se pa entèlijans akademik la. Akademik la, pa egzanp, yon moun ki fò nan matematik, ou fò nan pale, eksetera, li pa sifi. Gen yon seri de eleman entèn ke w genyen ki pou pèmèt ke w dekouvri. Pa egzanp, yon moun ki gen fè inovasyon. Pou fè inovasyon, sèt, konesans akademik ou ka pèmèt ou ke w fè l, men sepandan, ou bezwen de eleman entèn ki pou pèmèt ke ou dekouvri sa yo, pou ka kreyativite. Kreyativite se yon bagay eksepsyonèl. Se yon bagay eksepsyonèl ke moun ki etidye anpil la, pa egzanp, moun ki nan MIT yo bezwen sa yo plis, men yon moun ki leadership ke yon moun sipoze genyen. Trè byen. Ou sipoze gen eleman sa a, entèlijans emosyonèl la ki pou pèmèt ke ou rive nan top. Ke ou pa sèlman bezwen teknik yo, men ou bezwen des éléments internes ki pou pèmèt ke ou rive nan. Sa vle di ke kosyan entèlektyèl moun nan enpòtan, entèlijans emosyonèl nan, tout eleman sa yo pran an kont lè ke ou ta sipoze mentnan kalifye pou. Lè y ap aksepte w nan. Se sa k fè ke n a pral wè diferan lekòl yo gen yon egzamen. Se li menm ki reprezante egzamen prèske ofisyèl e Ozetazini, tankou SAT, ACT. E ou ka fè plis pwen ke yon moun ladan l, yo pa pran w nan Harvard. Waw! Waw! Ou fè mwens, yo pran w. Paske nan entèvyou ke yo ap pral fè avè w la, entèvyou a ap montre ki tip entèlijan. Pa egzanp, anpil Aziyatik, yo bon nan matematik, men yo pa menm ka kominike ak moun vrèman. Yo pa kapab fè entèraksyon ase. Yo pa ka fè lid, yo pa lidè nan yon seri de sans. E pa egzanp, yo kapab bezwen moun ki pou defann yon koz. Moun ki pou defann koz la, fòk ke li gen dòt karakteristik andeyò de akademik la pou l ka defann koz la, pou l konn kòman pou l entèrakte avèk moun. E si mwen sonje vrèman, Mesye Gabo, mwen te aprann ke souvan, lè y ap fè entèvyou an, yo menm poze w kesyon pou yo konnen kisa w ka pote lè w fin etidye an retou kòm apò a inivèsite a tou. Paske yo, se vre y ap ba ou, men on dirè tou yo menm tou y ap tann de ou tou nan kapasite ke w ap vin genyen pou w kapab bay yon sèvis an retou. Èske se vre? E sa ki fè Harvard Harvard, se paske li itilize de lidè nan diferan peyi, nan diferan ras, nan diferan sektè. Pa egzanp, menm an Ayiti, nou gen plizyè moun ki Ayiti, ki pase nan Harvard. Yo pa pase an fonksyon de entèlijans yo dirèkteman, an konpetisyon avèk lòt moun ki nan lòt peyi, men yo konsidere l an fonksyon de Ayiti. Pa egzanp, yo wè se moun sa yo ki ka ede nan moun ke, nan kandida ke yo genyen yo, se moun sa yo ki kapab ede fè pwopagasyon de konesans la, donk yo itilize moun sa yo. Sètadi ke lè ke ou al enskri nan yon lekòl tankou Harvard, tout background ou enpòtan. Ki nivo ekonomik ou, ki ras ke ou ye, nan ki peyi ke ou soti, e ki kondisyon, e paran w, èske paran w te entelektyèl, si paran w, pa egzanp, gen doktora, yon lòt paran l pa te pase lekòl ditou, lòt paran l pa te pase lekòl ditou a, gen plis chans pou l rantre Harvard, konparativman a ou menm ki te jwenn chans, paran w byen enstwi, paran w byen fòme, e ke ou sèlman benefisye de paran w pou rive kote w rive a. Donk, men yon timoun kounye a ki pa t gen paran, ki te òfelen, oubyen paran l pa t menm pase, pa t ka fini klas li, epi ki rive nan menm nivo avè w, sètadi, timoun sa, entèlijans li siperyè avè w. Se paske w jwenn plis training pase timoun sa ki fè w rive la. Donk, Harvard itilize eleman sa yo pou l wè ki timoun pou l pran an fonksyon de kisa. Se sa k fè konpetisyon yo pa fèt an jeneral, konpetisyon yo fè yo pa sektè. Pa egzanp, si w se tifi ak ti gason diferan. Paske Ozetazini kounye la, tifi yo fè plis pwogrè akademikman ke ti gason yo. Ah bon? E tifi yo fè plis pwogrè nan lang ke matematik. Men kisa k dwe esplike sa menm, Mesye Cabo? Non, se kondisyon sa ou jwenn kòm eritaj la. Kòm eritaj, ok. Kòm eritaj la. Pa egzanp, nou konnen ke spò Ozetazini vrèman domine. E ti gason yo, se yo plis ki nan spò. Donk, pandan yo lekòl, yo pa konsantre dirèkteman ou sèlman nan akademik, yo enterese nan spò. Donk, spò a pran yon bon moso nan atansyon jèn gason yo. Anpil nan yo, se spò a yo wè pou yo fè. Donk, sa vle di ke sa vin mete. Sa se youn nan egzanp ki genyen yo. E lòt egzanp tou, se ke nan lekòl primè Ozetazini, se prèske fi sèlman ki pwofesè. Donk, gason yo pa pwofesè vrèman, se lè yo rive nan middle, menm middle a yo pa anpil, se nan high school yo kòmanse pwofesè. Donk, sa nou vle di se ke lè ke w ap prepare timoun ou pou l ale a wo nivo nan nenpòt ki inivèsite, preparasyon enpòtan. E se sa k fè n apral pale de ki tip de preparasyon ke w bezwen pou w ka rantre ladan l. Men avan tou, nou vle di ke Harvard avèk tout lòt Ivy League school yo, lekòl ki nan top yo, yo gen de karakteristik ki fè yo nan top, e gen de, pa egzanp, lekòl sa yo, yo ede anpil ekonomikman. Yo mwen chè menm ke lòt lekòl yo. Kote ou ta panse ke Harvard te ka pi chè ke Boston College, ki yon ti jan pi pèfòman, ki mwen pèfòman ke li, non, li pi bon mache ke Boston College, ke Northeastern, ke yon seri de lekòl. Donk sa vle di ke yo, sa ki enterese yo, se sa, se konpetans, se abilite ke timoun nan ap pote lekòl la. Paske yo tèlman gen mwayen ekonomik, kesyon ekonomik la se pa li ki primòdyal pou yo. Yo bay prè de 75 pousan timoun nan Harvard jwenn financial aid, sa nou rele sipò ekonomik. 75 pousan. Sa vle di nan chak 100 timoun, 75 nan yo, se peye yo peye pou yo pou yo ka rantre, se lajan yo ba yo pou yo ka rantre, se pa yo k peye lekòl la. Paske yo bezwen yo. Donk, se ki diferan de yon pakèt lòt lekòl. Pa egzanp, si w pran menm Yale, li pa gen tout pousantaj sa, li genyen sèlman 66 pousan ki jwenn financial aid. Donk, gen anpil lekòl, gen anpil moun ki panse lè timoun ou pral nan yon lekòl ki pi wo nivo, l ap peye plis. Men non. Toutan ou nan pi wo nivo, timoun nan nan lekòl ki pi wo nivo, li peye mwens. Paske lekòl la tèlman gen moun ki te pase ladan li, ki te kapab. E se sa k fè, lè w te pale de Bill Gates, ki te pase la, li di sa ki te pi enpòtan pou li lè li pase Harvard la, se sitou l jwenn tout moun ke l bezwen pou l monte antrepriz li. Paske se 1 an li te fè sèlman nan Harvard. Li fè 1 an sèlman nan Harvard, paske li te tèlman devanse entelektyèlman ke Harvard vin tounen yon chan pou li pou l bati sa l bezwen an. Waw, se enteresan wi. E nou sonje Obama, sa pwofesè Obama te di, nou sonje lè Obama t ap fè diskou, epi li parèt, epi li pale, tout moun aplodi, epi pwofesè a pral pale, pwofesè a di, a, m pa menm jan avè l, fò m gen papye mwen menm pou m ka fè diskou a. Sètadi, elèv yo konn menm pi fò ke pwofesè yo, pwofesè yo mete yo nan kondisyon pou yo kapab grandi, pou yo kapab devlope. E anpil fwa, se kondisyon yo yo travay sou li pou timoun yo, jèn yo kapab grandi. Men se de jeni ki rantre nan yo, se moun ki trè pèfòman ki deja rantre nan yo. Donk, jodi a, sa ki pi enpòtan ke nou gen pou nou pale, se kondisyon. Kondisyon. Mezanmi, nou aprann anpil jiske la sou Inivèsite Harvard, sou leadership li pote nan le monde entier, m kapab di, e nou wè ke se yon travay kolosal ke l ap fè. E anpil moun k ap gade m la kounye a, nou sot mansyone Bill Gates, ou menm ki pa konnen, Bill Gates se fondatè Microsoft. E nou menm ki gen anpil òdinatè lakay nou ke l ap itilize, jeni sa, li te genyen mentnan chans pou l te pase inivèsite Harvard e li pa t fè anpil tan, 1 an. Men poukisa? Li te vrèman benefik pou li, se paske rezo pwofesyonèl li mentnan ta pral grandi. Paske gen de kote ke w vin ye, li vin pèmèt ke ou genyen yon rezo pwofesyonèl, ou vin fè de kontak ki kapab pèmèt ke rèv ou genyen an, ou pral jwenn de moun ki kapab ede w konkretize rèv sa sitou. Mentnan, nou pral pale de kondisyon yo, nou pral antre nan tèm yo. Anpil moun konn tande ap pale de SAT, anpil moun konn tande ap pale de average, oubyen anpil moun ap pale de pousantaj, mwayèn, endis. Donk, ann eseye gade kounya kondisyon yo mentnan pou si on moun ou ta bezwen antre mentnan aplike pou inivèsite Harvard, ke se swa kote w ye an, kòman prensip lan mentnan li pral ye, kisa ou dwe reponn avèk diferan kondisyon sa yo. Mesye Gabo, nou vrèman n ap pale de anpil eleman enpòtan, anpil moun k ap gade nou tou, yo tande pale de SAT, yo pa konnen kisa l ye, e kòmsi ki kondisyon yo, e gen kalifikasyon, gen mwayèn nan tou, gen financial aid nan tou, ki se èd y ap ofri w lan, kòman sa ye menm? Wi. E youn nan eleman ki kapab pèmèt ke yo konnen ki nivo ke w ye. Ok. Se SAT oubyen ACT. Ok. Ki rete SAT oubyen ACT. E de eleman sa yo, gen anpil timoun ki panse ke li pa nesesè pou yo pase egzamen sa yo, pou yo rantre nan lekòl a wo nivo yo. Men sepandan nou di, pa twonpe nou, pou w kapab rantre nan yo, li enpòtan pou yo ka konpare w avèk yon lòt. Paske se yon konpetisyon ke li ye, e vrè mwayen pou yo kapab evalye w lè w ap prale a, se egzamen sa yo. Tout timoun ki vle, ki deside tout bon ale nan lekòl sa yo, yo pran SAT. E se si, nan nenpòt ki kolèj ou prale, si w ka fè SAT a, fè li. Si rezilta a pa bon, ou pa bezwen ba li l. Men si rezilta a bon, fò w ba li l pou yo wè ke ou siperyè a yon lòt etidyan. Paske, premye bagay ki genyen, fò w konnen nan ki lekòl ke w soti. Gen lekòl ke w soti, e admisyon, moun k ap admèt moun nan Harvard yo deja konnen lekòl sa yo. Donk, lè yo bay rezilta pa w la pa rapò a yon lòt, yo wè ki nivo ke w ye. Men gen yon seri de lòt lekòl ke yo pa pran moun fasil ladan l, se pa fasil pou yo konnen ki nivo ke w ye. Se sèlman SAT oubyen ACT a ki pou kapab pèmèt ke yo konnen ki nivo ke w ye. Pa egzanp, SAT pou w antre nan Harvard, li antre 1480 a 1580. Nou konnen ke egzamen sou 1600. Donk, 1500, gen moun ki fè perfect score, gen moun ki fè score total la. Men si w nan 1100, trè souvan yo p ap menm gade kandidati w la. E ou menm tou, se prèske yon tan w ap pèdi pou al enskri nan lekòl sa yo. Paske genyen tèlman timoun ki fè pi gwo nòt pase w ki devan w, li p ap fasil pou ou pa jwenn yon timoun ki gen menm kalifikasyon avè w, ki genyen menm leadership avè w, ki gen menm entelijans emosyonèl avè w, pou yo kite l dèyè pou yo pran w. Sa vle di ke il fo ke w kòmanse travay sou egzamen sa yo. Se sa k fè nan emisyon ki te pase a, nou te di w sa, fò w pa pran A oubyen B w ap fè lekòl ou a pou panse ke se nivo sa ou ye vre. Gen de egzamen ke ou sipoze fè ak timoun depi l piti pou w wè ki nivo timoun nan ye. Paske gen anpil moun ki di timoun yo fò, men yo fò an fonksyon de kote yo ye a. Se menm jan yo di nan kreyòl, oubyen an fransè, nan wayòm avèg yo, bòy la, se yon wa ke l ye. Paske se li ki pi, ki wè pi byen. Men lè w kòmanse rantre kote moun ki wè klè, kote moun ki gen 5 sans, ke l pa menm bezwen gade l ak je l pou l konnen l, li pran sant li, li santi li. Donk, kounye a la, ou vin pa anyen. Se menm jan avèk nan spò, nou nan foutbòl pa egzanp, gen premye kategori, dezyèm kategori, twazyèm kategori, katriyèm kategori, senkyèm kategori. Si lekòl kote w ye a, se senkyèm kategori, menm si w pi fò ladan l, li p ap fasil pou w ka rantre nan kolèj ki a wo nivo yo. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke li enpòtan ke w kòmanse prepare timoun ou depi menm avan l fèt. Lè la, nou di avan l fèt la, vokabilè ke w ap pral itilize avèk timoun ou yo, fòk se vokabilè ki chwazi. Depi lè l nan vant. Depi lè l nan vant. Ou menm fò w kòmanse enstwi tèt ou. Fò w konnen ki kote w ap pral mete l lekòl. Si w ap mete timoun nan lekòl, yon kote pwofesè a li menm pa gen nivo ditou, l ap trè difisil pou timoun sa li menm ka rive nan yon nivo ki siperyè. Paske vokabilè ke l ap pral itilize yo, se sa l tande yo. Gen anpil paran ki panse ke se lekòl la sèlman timoun nan aprann, men yon timoun l aprann lè l an kontak avèk chak moun, chak sa ke l wè, chak sa l tande, l aprann de yo. Donk si timoun nan akote moun ki konnen, timoun nan ap konnen nòmalman. E se sa k fè gen yon adaj ki di, si w antoure de 4 moun ki idyo, ou menm se senkyèm nan. Paske pa gen lòt mwayen fò w idyo tou. Si w akote moun ki 4 moun ki entèlijan, ou menm tou w ap entèlijan. Paske 4 moun sa yo, y ap redrese w. Antouraj ou ap enfliyanse w. E si w akote 4 moun ki fimen, l ap trè difisil pou w pa fimen. Si w akote 4 moun ki bwè, ki nan dwòg, ki nan tafya, l ap trè difisil. E se sa k fè youn nan pi gwo eleman pou ke ou ka fè pou timoun yo al nan pi bon kolèj, nan enstitisyon tankou Harvard, fò w veye anviwònman an. Paske anviwònman an ka voye l monte, anviwònman l ka rale l desann. Se sa k fè timoun ke w ap prepare a, fòk ou leve bonè, fòk gon seri de prensip ke w mete a la baz. E gon seri de prensip ki fè moun reyisi, se yon prensip inivèsèl ke l ye. Kijan w ka konsantre w, kòman w prete atansyon, kòman w analize, kòman w jije, kapasite ke w gen pou reflechi. Paske yo di w, di m kijan w reflechi, m ap di w ki moun ke w ye. Paske se refleksyon k ap pral pote solisyon. E se sa k fè yo di, fò w aprann timoun yo chache solisyon. Chèche solisyon. Chache solisyon, se li menm ki pou fè w soti, ki pou fè timoun nan rive. Lè pwoblèm nan poze, l ap chache solisyon, l ap rezoud li. Men la ou bay yon gwo fòmil tou. Chèche solisyon, se youn nan pi gwo fòmil anpil moun ki vin arive milyonè, milyadè. Paske si w rive yon kote, ou pa ka bay yon solisyon pou rezoud yon pwoblèm, enben richès la p ap vin jwenn ou. Donk sa vle di ke se yon eleman enpòtan pou yon moun mentnan genyen kalifikatif sa lakay li pou li kapab antre nan enstitisyon tèl ke Harvard jan ke nou ap mansyone. Nou te mansyone èd lan tou. Nou pale de financial aid, men ki kondisyon tou pou sa? Èske se pou tout moun ki ta renmen antre? E kòman sa ye menm? Ok. Pou kesyon èd la, Se sitou timoun nan yo bezwen. Ok. Yo pa bezwen lajan nan men timoun. Se sa k fè nou di ke nenpòt ki kote w ye, Ok. ou ka rantre nan Harvard. Si an Ayiti, se sa k fè n ap pral eseye wè si nou kab mete de sistèm ki pou pèmèt ke yo dekouvri timoun ki gen kapasite yo an Ayiti. Ok. Ki pou pèmèt ke yo pase egzamen SAT ke yo pase isi a. Ok. Paske Harvard, ki sa l fè? Menm si w te nan nenpòt ki eta Ozetazini, Ok. depi w bon, l ap voye chèche w. Men trè souvan, ou pa nan rezo pou yo dekouvri si w bon an. Ok. Ou pa nan spotlight la. Si w kache yon kote, yo p ap konnen w. Se sa k fè li enpòtan ke nou menm kòm Ayisyen, nou kapab mete limyè la sou timoun ki fò yo. Lè timoun yo fò an Ayiti, nou kapab pèmèt ke yo kapab antre Ozetazini, kreye de mwayen pou yo menm, pou yo kapab antre, pou yo vini pèfòme isit. Pa egzanp, n ap pran yon egzanp trè senp, se papa Obama. Papa Obama, li te Kenya, li pa t menm fini high school li. Li pa t fini klas li, epi te gen de misyonè ki rantre Kenya, yo wè li ekstrèmman entèlijan. Yo di, poukisa w pa al kolèj? Poukisa w pa al nan inivèsite? Li di, non, m poko janm fini. Yo di, non, fini. Epi fini, yo fè l rantre Ozetazini. Li vin fè bachelor degree l. Fini l fini, se Harvard li vin retwouve l. Donk sa vle di ke konpetans ke l te gen an te deja la deja. Vwala. Se sèlman yo pa t ka dekouvri l. E se sa k fè nou menm kòm Ayisyen, fòk nou kapab òganize nou pou nou kreye chemen pou timoun ki fò yo, pou nou kapab ba yo opòtinite pou yo kapab grandi nan peyi tankou Etazini. Paske si yonn nan yo vini yon bagay ekstrèmman elve, nan yon nivo, se pou tout Ayisyen ke l ye. E se youn nan bagay ke nou pa konprann. Pafwa nou pa konprann ke yon timoun, li pa bezwen pitit ou, pou l itil ou menm plis ke pitit ou. Paske menm jan ak LeBron James, m toujou pran egzanp sa, LeBron James, li itil antrenè ki te konn ap antrene la plis ke pitit antrenè a ki pa janm ka rantre nan NBA. Paske se li ki te fè yon gwoup de 5 ki pou jwe baskètbòl, se li ki te konn ap antrene yo. Men yo yonn pa menm ka rive nan NBA. Men LeBron James rive e li bay yon non a li menm. Sètadi yon timoun ann Ayiti, si nou kreye chemen pou yo, si nou prepare chemen, nou fè yo konnen ki egzamen yo ka pran. Pou yo pèmèt yo konnen yo. Depi w fè egzamen SAT a, rezilta a monte, yo make se nwa w ye pa egzanp. Paske w nwa sèlman, ou gen opòtinite pou w ka rantre. Paske yo pa konsidere tout timoun yo nan menm kategori. Se sa. Paske, pa egzanp, Azyatik yo, paran timoun azyatik yo, prepare yo pou sa. Donk, yo prèske yo tout se maksimòm pwen ke yo fè. Donk, menm si w fè maksimòm pwen ou azyatik, sa pa vle di w ap ka antre Harvard. Men sepandan, si w yon nwa, paske nwa yo pa genyen, pa bay menm rezilta avèk Ni blan yo, ni azyatik yo. Nwa yo prèske menm jan avèk panyòl yo. Panyòl yo, yes, yes, yes. Men, e pou ki rezon? Se pa nivo entelektyèl yo ki fè sa. Se nivo, se anviwònman yo. Anviwònman, jan n te di antouraj la. Antouraj yo ki fè sa. Ok. Se pa paske moun nan pa entèlijan. Pa egzanp, si ou nan antouraj kote, pa egzanp, m t ap mete timoun mwen nan, pou yo pran leson, m pa jwenn okenn kote isi a pou yo pran leson. Yes. Ou oblije ale jis Bouklann avèk yo, kote gen kou sa yo, pou timoun nan pran leson. Yeah. Menm jan ak mizik. IFSI mete mizik sou pye, paske pa gen okenn kote ozanviwon pou voye timoun nan mizik. Tout kote yo, se kote ki gen gran nèg yo, kote ki gen mwayen yo, se la tout pwofesè mizik yo ye. Donk ou pa jwenn, se sa k fè gen de kote yo rele yo dezè. Yes. Des déserts ki manke opòtinite. Ni o nivo nitrisyon, nitrisyonèl, ni o nivo akademik, ni o nivo atistik, ni a lòt nivo entelektyèl, kwakseswa. Se sa. Se sa k fè yon moun ki nan zòn Cambridge, kote MIT ye, e Harvard ye, epi nan zòn Boston an, kote ou jwenn Boston College, Northeastern, Berkeley, e tout inivèsite yon sèl kote. Donk, si w nan zòn sa, li fasil pou grandi paske ou jwenn entelektyèl, klas entelektyèl la, li deja la deja pou fòme timoun ou. Si w bezwen resous, ou konn ki kote pou ale, ou konn kòman pou jwenn resous. Vwala. Men pandan n ap di sa tou, gen yon eleman enpòtan, paske si n ap pale de kalifikatif mentnan de nivo e timoun nan oubyen jèn nan, èske pa ta gen lekòl high school ki kapab mentnan plis favorize mentnan elèv lan oubyen elèv sa rantre nan inivèsite Harvard? E paske pa, èske pa gen seleksyon ki kapab fèt nan sans sa oubyen rekòmandasyon nan high school? Ok. E youn nan bagay ke yo fè, yo genyen de, pa egzanp nan Boston, genyen yon high school, depi w pi fò ladan l, se Harvard w ale. Ah bon? Harvard pran moun ki pi fò a, li pran l. Wow. Se Boston Latin School. Ok. Depi w nan Boston Latin, si w pi fò ladan l, w al Harvard. Wow, wow, Ou nan O'Brien, si w pi fò, se MIT ki pran w. Mezanmi, pran bèt, pran bèt, pran bèt. Ou konprann? Yo gen lyen avèk yon seri de lekòl. Ok. Genyen lekòl tankou Nobles, Ok. m te gen pitit mwen ki t al ladan l. Genyen, nou te di sa deja, gen 12 timoun ki konn ale nan yon ane nan Harvard. Ok. Donk sa vle di ke yo prepare yo menm pou y ale nan Harvard, Harvard konnen ke yo la, lè y chache yo. Ok. Nan chak eta tou. Ok. Harvard, kolèj yo ap chache timoun nan diferan eta. Se sa k fè yo fè varyasyon sa a. Ok. Nan chak eta, pou wè si yo ka jwenn yon timoun. Pa egzanp, nou genyen yon timoun ki te Texas, Harvard voye chèche l lakay li pou l mande paran l èske l ka kite l vin nan Harvard. Oh la la. Paske yo bezwen moun Texas reprezante. Yo bezwen Florida reprezante. Yo bezwen Nevada reprezante. Donk, y ap chache ki moun ki pi fò nan chak state yo, ki pou ka reprezante state la, paske se yo k ap pral gouvènè state la, se yo k ap pral reprezante state la, yo bezwen moun sa yo devlope. Se sa k fè, ou pa bezwen fè maksimòm pwen. Si w se moun ki nwa, si se nwa ou ye, si se ayisyen ou ye, pou rantre ladan. Pa egzanp, si yon timoun ki soti Ayiti, li vini, soti nan segond, li vini isit, reto, yo wè pwen ke l fè a, yo ka pran l Harvard paske li soti Ayiti. Y ap kite youn ki fèt isit, pou yo pran sa k soti Ayiti a. Paske jan Ayiti ye a, yo di si yon timoun Ayiti ka ba l rezilta sa, se paske timoun sa se yon timoun ki ekstrèmman entèlijan. Si li pa t ekstrèmman entèlijan, li pa t ka rive nan nivo sa. Donk, se sa k fè ke preparasyon timoun sa, timoun yo, li enpòtan. Gen de liv ki ba w ki vokabilè ke yo itilize. Se pa tout vokabilè ki vokabilè. Gen yon seri de vokabilè yo pa itilize yo ankò, pa egzanp. Oh, ok. M pa t konn sa. Yeah. Gen yon seri de vokabilè. Se sa k nan evolisyon lang yo, gen de vokabilè k ap, yo p ap itilize ankò, ou yo pa gen menm sans lan ankò. Se sa. Donk, a se moman la, si ke ou bezwen devlope, li ekstrèmman enpòtan ke w konn vokabilè a. Youn nan avantaj ke nou menm Ayisyen ke nou genyen. Wi, wi. Le fè ke nou aprann fransè, Le fè ke lang espayòl la rantre nan kreyòl nou an tou, nou vin gon kapasite langaj ki pi sofistike ke menm ti ameriken ki pa bò isit la, sitou nwa ameriken an, ki li menm pa t, paran l pa t gen opòtinite pou l t al lekòl, yo te nan esklavaj, yo vini two ta, yo separe lekòl blan yo avèk lekòl nwa yo, ki vin fè vokabilè yo vin trè trè limite. Yon Ayisyen gen anpil opòtinite pou l kapab gen yon vokabilè ki anrichi paske li soti ann Ayiti. Donk, si w bezwen prepare timoun nan, fò w konnen ke tou depan nan state ke w ye a, w ap gen opòtinite pou w nan konpetisyon avèk moun ki Florida. Si w ale an liy, w chache, w fè anpil rechèch, w ap wè ki pwen ke yo, a ki average pwen yo pran timoun nwa yo. Donk lè sa ou konnen èske w nan brakèt sa. Ok. Si w nan brakèt sa, ou gen chans pou rantre nan Harvard. Ou gen chans pou rantre nan Harvard. Si w pa nan brakèt sa, fò w gen anpil lòt kalifikasyon. Pa egzanp, si w ekri, yon timoun ki ekri liv, ou pibliye yon liv deja. Sa se yon eleman y ap chache. Vwala. Si pa egzanp, pa egzanp pitit fi nou an, li te trè involved nan kesyon fòme timoun ki nan Boston. Ok. Li te pwofesè nan, avèk timoun yo nan mizik. Tout sa ke w fè yo, yo konsidere yo tout. Lè w ap rantre nan lekòl sa. Tout vin sèvi w de background pou pale pou ou. Pou pale pou ou. Ou konprann? Donk, li ekstrèmman enpòtan ke nou konnen sa yo se bagay pou timoun nan fè. Trè byen. Sa yo rele aktivite ekstèn apati de akademik la. Se pa akademik la sèlman ki konte. Tout lòt bagay ke w fè, yo konte tou. Mezanmi, si nou byen konprann, si nou byen konprann, lè yon moun ou ta renmen antre nan yon inivèsite tankou Harvard, se pa sèlman kalifikatif oubyen entèlijan ke w entèlijan nan matematik oubyen nan domèn ke w ta renmen antre an, men se tout ou menm yo pral evalye de fason emosyonèl, koefisyan entelektyèl ou, tout eleman sa yo vin fè background ou. E ou menm tou ki ap viv Etazini deja, ou wè ke tou, record ou, si genyen, si li pwòp, si li klè, enben li vin pale pou ou. Lekòl ke w te frekante, pale pou ou tou. Mwayèn ke w te konn fè, li pale pou ou. Tout enfòmasyon sa yo, yo vin mentnan yon, swa yon eleman pozitif, swa yon eleman negatif, kont ou menm lè ke w dwe mentnan pran desizyon pou ta antre nan yon inivèsite tankou inivèsite Harvard e yon pakèt lòt inivèsite tèl ke MIT ke nou te mansyone tou ki ap mentnan fon gwo travay nan kominote an de fason entènasyonal. Donk sa vle di ou menm k ap gade emisyon sa, ankouraje pitit ou toujou travay byen, ankouraje jèn parèy ou, zanmi w pou yo kapab travay byen paske Tout sa w ap fè nan lavi pral kontribye nan demen w. Tout sa w ap regle jodi a, bat pou regle l byen. Si w pa kalifye depi jodi a, enben li pral gon kote l ap atake w demen kanmenm. Mesye Gabo, jiskaprezan nou bay anpil enfòmasyon e m panse ke moun yo konnen kounye a inivèsite Harvard, keseswa yo ta ann Ayiti oubyen nan yon lòt peyi y ap viv, e Etazini tou yo wè kondisyon yo pou yo kapab mentnan nan antre nan inivèsite Harvard. Mentenan, kondisyon, yon moun kapab kontakte inivèsite Harvard nan sit wèb lan, pa vre? E menm nimewo telefòn yo kite tou pou yon moun ki ta renmen pran plis enfòmasyon sou diferan domèn karyè, kit ou te mizisyen oubyen medsin ou te etidye, ou ta genyen enterè, m panse ke ou kapab mentnan antre atravè link e sit wèb ke inivèsite Harvard genyen sitou e liy telefonik yo, se sa? Wi. Youn nan erè ke nou konn fè, e sitou nou menm Ayiti, se ke nou pran trè ta lè pou nou kontakte konnen kijan kondisyon yo ye. Pa egzanp, pou rantre nan kolèj pa bò isit, se pa menm jan ak ann Ayiti, fò w fini klas ou pou rantre nan kolèj. Fò ke ou fè sa 1 an alavans, e trè souvan yo bay rezilta yo o kòmansman ane w ap fini klas ou a. Sètadi ke si ou nan reto, se lè sa pou pase egzamen pou konnen èske w gen nivo pou w enskri nan yon kolèj. Kolèj yo, chak gen nivo yo. Gen se de pwen ke w fè, gen kolèj ou pa bezwen eseye ladan yo, ou p ap ka rantre ladan yo. Gen se de pwen ke w fè, ou konnen ou nan range, ou nan, ou nan, ou nan, nan entèval, entèval, 10 oubyen, pou ka rantre nan lekòl la. E se sa ki enpòtan. Lè timoun nan, e se sa k fè lè counselor yo, moun k ap konseye timoun yo ap pale avèk yo, yo di yo ki kote yo ka enskri, ki kolèj ke yo ka enskri. Men trè souvan tou, Yo konn pa konprann tou sistèm nan. Paske sistèm nan pa baze sèlman sou pwen an, sou nòt ke w fè a, li baze sou lòt timoun ke w nan konpetisyon avèk yo a. Nou di w konpetisyon pa fèt an jeneral, li fèt apwopo de eta ke w ap viv la, li fèt apwopo de ras ke w ladan l lan, e ni kondisyon ekonomik ou, kondisyon ekonomik, estati sosyal ou tou. Estati sosyal ou, pa egzanp, si paran w se te de medsen ki gen yon timoun, avèk yonn ki gen pitit li, se yon peyizan, li pa t menm al lekòl, timoun sa, y ap bay plis enpòtans ke lòt timoun nan. Sa vle di ke ou an konpetisyon avèk lòt moun. E se sa k fè li enpòtan ke ou dekri trè byen ki moun ke w ye. Si w soti Ayiti, paran w soti Ayiti, fò w mete ke w soti Ayiti. Gen de moun ki panse l ap pral defavorize yo. Non, gen de bagay ou di ki ede w a rantre nan lekòl sa yo. E pa, ou pi gwo fè konprann ou se yon, ou te aprann sesi, si w pa t aprann ni vre. Paske olye ke li ede w, se kraze l pral kraze w. E nivo ekonomik ou tou. Menm si w ede moun Ayiti, gen anpil erè moun fè, e sa m bezwen souliye l, lè y ap al enskri timoun yo kolèj. Si w ap voye kòb pou moun ann Ayiti, fò w fè konnen ke w ap voye kòb pou moun ann Ayiti. E si w ka kenbe resi ou voye kòb pou moun ann Ayiti, menm nan taks ou, li ka ede w, paske w ap sipòte moun anplis. Donk, e yon moun k ap travay isit, ki pa gen moun l ap sipòte ann Ayiti, li pa depanse menm kòb avèk yon moun k ap sipòte yon moun ann Ayiti. Vwala. Moun ki gen moun Biden ki antre yo. Si moun nan poko ap travay, fò w fè konnen ke ou gen yon moun ki sou kont ou, ke moun ki rantre se sou kont ou li ye pou 2 zan. Donk, y ap teni kont de sa lè w ap pral antre nan kolèj. Se trè enpòtan. E nenpòt ki kolèj w ap prale a, pou yo pa fè w peye yon seri kòb. Donk, sa vle di ke kondisyon yo ase senp. Se premyèman, fò w ka travay di, fò w nan tèt e kote w ye a. Se moun ki nan top yo y ap chache. Fò ke ou konnen ke kondisyon familyal ou, ekonomik ou, fò ke ou souliye li. Il faut que ou konnen w an konpetisyon avèk yon gwoup de moun, se pa tout moun. Se sa, sa ka dekouraje w. Lè w gade ke timoun ki nan klas ou, anpil nan yo ap fè gwo gwo nòt, ou menm ou pa fè gwo gwo nòt. Pa fè gwo nòt. Waw. Paske ou pa pral goumen avèk tip moun sa yo. Se sa. W ap goumen avèk, ou an konpetisyon avèk moun ki nan menm kad avèk ou. Se sa. Bon m fè yon ti koupe pawòl ou, pandan n ap di sa, anpil Ayisyen, y ap di nan tèt yo, e si se vre m entèlijan, men m gentan gen 27 an oubyen m depase laj moun antre nan inivèsite dabitid nan Etazini. Si m gen 27 an, oubyen m gen 20 an deja, m gen 30 an, men se vre m ka toujou entèlijan, m kalifye, men èske yo pran an kont laj la? Ok. Genyen sa yo rele bachelor degree a. Ok. Lè w ap fè premye ane a. Se li ki pi difisil nan Harvard. Vrèman. Ok. Se li, lè pou rantre, ou gen tout pwoblèm pou rantre ladan l. Wow. Dezyèm etap pou fè master ou, oubyen pou fè doktora, li pa osi fème ke bachelor degree a. Trè byen. Sètadi, gen moun ki rantre a nenpòt ki laj nan lòt. Ok. Li trè difisil pou rantre nan bachelor degree si w gen 27 an, pou rantre Harvard. Waw, waw, trè enpòtan. M pa kwè li menm posib. M pa konnen de sa. Men, pa egzanp, gen yon jèn ki te soti Kanada. Ok. Li te gen 30 ane, li rantre nan Harvard. Ok. Paske li te homeless, li pa t gen kay, li pa t gen paran, li rive nan yon nivo, pou nivo wè l ye a, yo pran l tankou yon ewo, yo pran l tankou yon moun ekstraòdinè. Paske sa y ap chache, y ap chache moun ki pa menm jan ak tout lòt moun. Se sa. E se sa k fè yo gen krèm nan, se paske y ap chache moun diferan. Se sa. Moun ki pa menm jan ak tout moun, yon moun ki, malgre sitiyasyon li, Trè byen. li rive fè gwo. E se sa k fè, le fè ke ou pa, w ap fè 30 000 dola, 40 000 dola pa ane, si timoun ou entèlijan, se lekòl sa yo pou w chwazi menm. Paske lekòl sa yo p ap peye. E tout lekòl sa yo, si w fè 100 000 dola pa ane, yo p ap fè w peye kòb. Menm moun ki fè 150 000 dola, se ou pa fè kòb pou yo. Paske se gran nèg yo sèlman ki ka fè timoun yo rive nan nivo konpetans yo bezwen an. Paske depi timoun nan piti, y ap fòme l. Depi avan l fèt, y ap fòme l. Moun ki gen timoun sa yo, yo pa menm pran moun ki pou veye timoun yo, fò w fè kolèj pou w vin veye timoun yo. Pa pran nenpòt ki moun ki pou veye timoun yo. Donk se konsa, m swete ke E nou pran enfòmasyon sa yo, nou itilize yo, konnen ke li pa enposib. Premye bagay la, li pa enposib, li trè posib, men fò w travay pou li. Se sa li ye. Mezanmi, jodi an nou aprann anpil sou kondisyon e kòman ou menm ki ta enterese ansanm avèk Inivèsite Harvard, yon inivèsite trè prestijye e pami top inivèsite ki egziste atravè lemond antye. Ou ta renmen rantre nan inivèsite sa, ou kapab revize eleman ke nou te mansyone nan emisyon jodi an, nan emisyon pa w la ki se Edikasyon se kle siksè. Plis ou fòme tèt ou pi byen, ou mete atansyon nan tout ti detay, nan tout sa w ap aprann, w ap vin yon zouti, yon eleman ki pi enpòtan. Donk, enfòmasyon sa yo, m swete ke ou te aprann de yo. Pa bliye pataje avèk zanmi w pou yo kapab konnen enfòmasyon sa yo tou. E n a pral di mèsi ansanm avèk envite nou, Mesye Gabo mèsi anpil. Paske jodi an nou aprann. Men mwen menm tou gen bagay ke m pa t konnen sou inivèsite Harvard. A mezanmi kounye a m ka pran yon lòt moun m pale l de inivèsite Harvard. Yeah, se byen sa. Nou swete ke yo konnen ke yo ka rive ladan l, yo kapab travay di, si timoun yo travay di, gen anpil timoun ki trè entèlijan, men se paske yo pa konn kòman pou yo fè. Se sa, se sa. Donk mèsi anpil, e se pa la yon dènye fwa, m panse ke yon lòt lè nou kapab wè ankò nan emisyon sa. Mèsi. Babay. Mezanmi n ap di nou babay, emisyon Edikasyon se kle siksè ap ba w randevou lòt semèn, kenbe la e konnen ke emisyon sa fèt pou ou, pou kapab aprann, pou fè timoun ou aprann plis e zanmi w, fanmi w. Toujou pataje emisyon sa, n ap di w kenbe la, pa lage, siksè. Babay!